Bondye ki gen tout pouvwa a beni w, mwen salye w nan non Senyè a. Jodi a mwen fè ti bout videyo sa a pou m kapab pataje yon mesaj avè w konsènan bandi, kidnapè k ap bay pwoblèm nan peyi Dayiti. Jou ki te 19 janvye 2021 an, Senyè a te bay yon vizyon avèk pwofèt Emanyèl. Li te fè konnen pèp la pral leve kanpe kont bandi avèk manchèt. Yo pral atake bandi paske bandi rann lavi yo enposib. Nan Amòs 3 vèsè 7, Senyè a di li pa janm fè anyen san l pa revele yon pwofèt li. Mwen si e sèten gen lòt sèvitè Bondye te bay mesaj sa a tou. Tout sa nou wè k ap pase la a, Bondye vle l pase. Paske gen yon lavaj konplè Bondye ap fè nan peyi a. Bondye wè kri pèp la. Bondye wè kòman pèp la ap soufri. Bondye wè kòman pèp la ap viv avèk perèz. Bondye wè kòman pèp la panike. A chak fwa gen moun ki soti nan lari, y ap gade agoch, y ap gade adwat, y ap gade devan, y ap gade dèyè. Pou yo wè èske pa gen yon moun k ap vin kidnape yo. Sa pa ka rete konsa. Se sa k fè gen yon lavaj Letènèl ap fè nan peyi a. Fòk peyi a chanje. E fòk pwofesi sa a akonpli pou yo kapab wè ke Bondye li menm pa janm bay manti. Peyi a pa ka rete konsa. Se sa k fè m ap di ou menm k ap sèvi Bondye, kontinye sèvi Bondye, rete pi prè Bondye. Pa fè mal. Fè byen pou kapab jwenn yon kote nan peyi a pou rete. Paske Ayiti gen pou bèl ankò. Ayiti gen pou bèl ankò. Ayiti gen pou devni yon peyi touris. Men ou menm k ap rete peyi a, mwen vini pou ba w mesaj sa a. Fè sa k Sèvi Bondye, rete pi prè Bondye, paske pi prè Bondye se lanmò, pi lwen Bondye se lanmò. Nou wè kòman ke bandi ap tonbe, bandi ap tonbe. Ebyen, sa se kòmansman an. Tout moun ki pa vle peyi a mache, tout gen pou peye.